Ibrahim Traoré se youn nan nèg an Afrik la ki fè Oksidan pipi nan pantalon. Ki laj li genyen? 33 ans. Peyi misye a tèlman genyen sa k rele teworis, lè misye moute sou pouvwa, li di m ap fè Boukina Faso yon simityè pou teworis. Menm diskou avèk Muscadin. Li di m ap fè Nip lan yon simityè pou bandi. Ibrahim Traoré di m ap fè Boukina Faso yon simityè pou teworis. Sa vle di y ap anvi antre, yo p ap kapab. Yon jèn ki kanpe, e jodi a misye kanpe l di Burkina Faso est le pays des hommes intègres. Burkina Faso est le pays des hommes intègres. Mwen deklare Ayiti se yon peyi dèzòm entèg. Mwen di m deklare Ayiti se yon peyi dèzòm entèg. Si w dakò avèk mwen, kanpe sou pye, di glwa. Men il fo ke moun ki entèg yo pa rete bouch be, fò yo leve. Il fo ke moun ki entèg yo pa rete bouch be, fò yo leve. Resamman m t ap di w ke Simeyon e Levi yo mete ansanm. Anben, Ibrahim Traoré sa li te fè pati de Simeyon. Paske se nan lame a l te ye. Se lame a ki bay koudeta, epi yo mete misye, yo mete misye prezidan. Paske se li ki te kapitèn lame a. Se sa k fè yo di prezidan kapitèn Ibrahim Traoré. Se yon jèn de 33 zan ki kanpe e Boukina Faso te ajenou l mete l sou pye l. Mwen deklare an Ayiti, gon jèn k ap leve. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. E l ap soti dans la montagne de Sion, sans secours d'aucune main, sans secours d'aucune main, l ap soti dans la montagne de Sion, sans secours d'aucune main. Mwen deklare se ou menm li ye dans le nom de Jésus. Mwen deklare se ou menm li ye dans le nom de Jésus. Di avèk mwen glwa. Lè w ap gade Joseph ki te âgé de 17 ans, men lòske misye rive an Ejip, se misye akoz de yon vizyon, akoz misye konn kòman pou m epanye 7 ane de famine, pou m epanye 7 ane dabondans, se misye ki pral premye minis nan peyi a. Poukisa? Yon jèn gason. Tout moun sa yo m ap pale w a, se jèn yo ye wi. Joseph, se li menm. Lè Joseph fin eksplike kòman pou nèg yo epanye peyi a de 7 ane de famine nan, Farawon gade misye, l di, kiyès ankò ki ka pran fonksyon sa ke ou? Nou bezwen de politisyen nan peyi a, lè yo wè jèn nan kapab, pou yo pozisyone l paske l gen kapasite. Wè, menm jèn yo p ap aplodi. Pou yo pozisyone l paske l gen kapasite. Se pa tiye pou nou tiye l. Se pa tiye pou nou tiye l. Se pa bare pou nou bare l. Se pozisyone l. Pozisyone l. Pozisyone l. Lè n gen de jèn k ap moute, pa egzanp, nou gen jèn ekonomis Etzer Emile k ap moute. Frè, se pa de baraj misye pa jwenn. Lè nou wè yo konsa, fè menm jan ak Farawon. Farawon pa t menm konn Bondye non. Gon jenès ki konsyan k ap leve. Di m w ap angaje m. Mwen lanse mesaj sa avèk tout politisyen, nèg ki sou pouvwa yo. Lè n wè jèn yo ka eksplike vizyon an byen, pou epanye peyi a de kidnapin, pou epanye peyi a de grangou, fè menm jan avèk Farawon, pozisyone l. Pa tiye l, pozisyone l. Pa tiye l, pozisyone l. Lè n gon jounalis ki kredib, ki di bagay la jan l ye, se pa tiye pou n voye tiye l, men pozisyone l. Daniel et ses compagnons, c'étaient des jeunes. Lè yo pran nèg yo a Babilòn, yo te gen 17 an. Lè yo vini a Babilòn, Daniel te gon vizyon. Li wè pèp la vini an kaptivite. Daniel di, oke, ban m priye, ban m gad kisa pou m fè. Mwen menm, m ap rete nan palè wayal la, epi twa zanmi m yo, m pral voye yo chèf dè pwovens. Lòske Daniel fin eksplike sonj lan, yo remèt misye dè pwovens pou l dirije. Li di non. Li di, m ap bay zanmi m yo dirije pwovens yo. Men mwen menm, konpanyon m yo, m ap bay konpanyon m yo dirije pwovens yo. Men mwen menm, kite m nan lakou wa. Gon grenn bagay m ap di jenerasyon pa m nan, konnen pozisyon w. Ayayayayay. Pa konbat pwofèt Kenny, Paske l gon mesaj pou nasyon an, pandan ou menm ou gon mesaj de sanktifikasyon. Pa konbat pwofèt Kenny pandan l gon mesaj pou jenerasyon an, pandan ou menm ou gon mesaj de lafwa. Pozisyone yo. Pozisyone yo. Mwen menm manda m se pou m pale pou nasyon an e jenerasyon an. Se pou m konseye dèzòm politik, dèzòm deta. Se pou m vini kòm yon Danyèl bò kote yo. Men gen de moun k ap nan pòs politik. Gen de moun k ap minis la. Gen de moun k ap avoka la. Gen de moun k ap senatè la. Gen de moun k ap prezidan la. Gen de moun k ap anbasadè la. Danyèl te gon vizyon. Le jeune Daniel, li te gon vizyon pou peyi l. E ou menm ki vizyon ou gen pou peyi w? M ap gade gen de moun lè yo rive nan yon lòt peyi, yo tou bliye Ayiti. E koute byen, Bondye konn fè erè. Gen 3 bagay ou pa ka chwazi nan vi a. Ou pa ka chwazi fanmi ou dwe fè. Ou pa ka chwazi jou ou dwe fèt. Ou pa ka chwazi peyi ou dwe fèt. Si w pa ka chwazi yo, se Bondye ki chwazi yo. E si Bondye chwazi yo, se pa yon aza. Chak moun ki sou tè a se yon pwogram. E koute byen, pwogram Ayiti a li anndan w. Di avèk mwen, pwogram Ayiti a anndan m. Mwen pa Ayisyen pa aza. E m ap di w yon bagay, avan ou te kretyen, ou te Ayisyen. Si gen moun ki ne anndan Bib la, leve men. Gen moun ki ne anndan Bib la la? Ahan. Donk ou te Ayisyen avan ke ou te kretyen. Dis-moi amen très fort. J'aime mon message. Malgre m se kretyen, m se ayisyen. Mwen se yon kretyen ayisyen e m se yon ayisyen kretyen. Èske w la ansanm avèk mwen? M ap batay pou wayòm nan, m ap batay pou peyi m. M sot pale w de Alexandre le Grand, yon jèn wa masedonyen. Misye konkeri latè a sèlman 33 zan. E m ap di w yon bagay, menm jan bishop la te di l la, le Seigneur Jésus se 3 zan, 33 zan sèlman li konkeri, li fè misyon l. E jiska mentnan, li devni sijè santral du monde. Yon jèn. E w konn pou ki rezon Bondye te kite Jezi te akonpli misyon l jèn? Se paske Bondye konnen tout gwo eksplwa ou ka fè se pandan ou jèn. E sa k fè la Bible di, jeûne, méprise-toi de ta jeunesse, et réjouis-toi de ta jeunesse, mais sache qu'un jour, Dieu t'appellera en jugement. Sa vle di èv yo w ap fè la, travay ke w ap fè la, ou pral jije pou yo. Bondye te akonpli misyon l. Jezi te akonpli misyon l a 33 zan kòm yon jèn, epi l di, tout est accompli. Èske w ka konprann? Yon jèn a 33 zan ki di tout est accompli. Sa vle di tout sa l te dwe vin fè sou tè a, li fè tout. Resamman m pale w de Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré se prezidan, m renmen misye. Se prezidan de tranzisyon Boukina Faso. Avan tou, Boukina Faso li te rele Wot Vòlkan, yon bagay kòmsa. Men avèk Thomas Sankara m pral pale de li la ki vin chanje non Boukina Faso. Men Ibrahim Traoré, Ibrahim Traoré se youn nan nèg an Afrik la ki fè oksidan pipi nan pantalon l. Ki laj li genyen? 33 zan. Peyi misye a tèlman genyen sa k rele teworis, lè misye moute sou pouvwa, li di m ap fè Boukina Faso yon simityè pou teworis. Menm diskou avèk Miskaden. Li di m ap fè Nip lan yon simityè pou bandi. Ibrahim Traoré di m ap fè Boukina Faso yon simityè pou teworis. Sa vle di y ap anvi antre, yo p ap kapab. Yon jèn ki kanpe, e jodi a misye kanpe l di Burkina Faso est le pays des hommes intègres. Burkina Faso est le pays des hommes intègres. Mwen deklare Ayiti se yon peyi dèzòm entèg. Mwen di m deklare Ayiti se yon peyi dèzòm entèg. Si w dakò avèk mwen, kanpe sou pye, di glwa! Men il fo ke moun ki entèg yo pa rete bouch be, fò yo leve. Il fo ke moun ki entèg yo pa rete bouch be, fò yo leve. Resamman m t ap di w ke Simeyon e Levi yo mete ansanm. Anben, Ibrahim Traoré sa li te fè pati de Simeyon. Paske se nan lame a l te ye. Se lame a ki bay koudeta. Epi yo mete misye prezidan. Paske se li ki te kapitèn lame a. E sa k fè yo di prezidan kapitèn Ibrahim Traoré. Se yon jèn de 33 zan ki kanpe. E Burkina Faso te ajenou, l mete l sou pye l. Mwen deklare an Ayiti, gon jèn k ap leve. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. Se pa twò lontan l ap met Ayiti sou pye l. E l ap soti dans la montagne de Sion, sans secours d'aucune main, sans secours d'aucune main, l ap soti dans la montagne de Sion, sans secours d'aucune main. Mwen deklare se ou menm li ye dans le nom de Jésus. Mwen deklare se ou menm li ye dans le nom de Jésus. Di avèk mwen, glwa! Ibrahim Traoré. E te gon dezyèm Burkinabé. Non, misye te la avan Ibrahim Traoré. Misye rele Thomas Sankara. Èske n konn Thomas Sankara? Misye se nèg ki t ap lite pou antikolonyalism. Se yon nèg ki t ap batay osi pou panafrikanism. Panafrikanism, kisa li ye? Se les États-Unis d'Afrique. Kote ke tout peyi afriken ini. Yo gon sèl monè, yon sèl deviz, yo ini. Menm jan w wè Lèzetazini Amerik. Li te vle fè Lèzetazini Dafrik. E jodi a, si w jwenn de nèg ki kanpe, ki leve, k ap batay pou panafrikanism, se te yon jèn de 33 zan ki te leve. Thomas Sankara, 33 zan. Li kòmanse. A 33 zan. E pa konplo oksidan, yo tiye misye. Men malgre yo tiye l, èv li kontinye ap avanse. E koute byen, m vle di avèk de jèn isit la, se ou menm ki gen vizyon an. Se ou menm ki gen vizyon an. Se ou menm ki gen vizyon an. Dans les derniers jours, dit Dieu, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes, mais vos jeunes gens des visions. Vos jeunes gens des visions. Vizyon an, se ou k genyen l. Lè w ap gade nèg la, yo ba l yon pòs. Nèg la pa gen vizyon ditou. Yo bay nèg la okipe yon pòs nan leta, li pa gen vizyon ditou. Menm amenajman l pa fèt nan batiman yo. Pa gen anyen ki avanse. Men apati de jodi a, gen de jèn ki pral leve. Dezyèm rezon ki fè se jèn ki ka transfòme yon nasyon, paske lajenès se yo ki gen fòs. Di avèk mwen, m gen fòs. 1 Jan 2 vèsè 14. Jozye se te yon jèn ki kòmanse a 20 an. Poukisa? Paske pou antre nan lame Izrayèl, fò w gen 20 an e fò w pase 40 an. Fò w pase 20 an, w ap anwole. Jozye, li te kòmanse travay a 40 an, men li te kòmanse anwole a 20 an. Lòske Moyiz, li echwe nan misyon l, li pa ka rive akonpli misyon l, Bondye chwazi Jozye. E Jozye se li ki pral konkeri plis tèritwa. E se Jozye osi ki pral tiye plis wa. Poukisa? Paske Jozye te gen fòs. E sa k fè, lòske Jozye, Moyiz mouri, Jozye te vle fèb. Bondye parèt sou Jozye, li di Jozye, fortifie-toi et prends courage. Poukisa? Paske w gen fòs. Lòske w santi sa li vle chanje bò, oubyen w santi pa gen espwa, itilize fòs ou a. Di avèk mwen, m ap itilize fòs mwen an. Paske m se lajenès. M ap itilize fòs mwen an. Paske m se lajenès. Men ènmi an fè nou itilize fòs la nan vye bagay. Li epwize fòs nou an nan vye bagay. Men apati de jodi a, fòs ou gen an w ap itilize l pou nasyon an. Menm jan bishòp la t ap di, fòs ou genyen pou w pale vye koze sou Ayiti a, itilize l jodi a pou w pale bon pawòl. Fòs ou genyen pou w pale vye koze sou Ayiti a, itilize l jodi a pou w pale bon pawòl. Wè. Fòs. Kot kamera? Lajenès ayisyèn, se ou k ka chanje Ayiti. Poukisa? Paske w fò. La Bible dit nan 1 Jean 2 verset 14, Je vous ai écrit, jeunes gens, parce que vous êtes forts et vous avez vaincu le malin. Fòs nou genyen an, nou p ap itilize l pou n kraze bagay nasyon an te kòmanse konstwi. Apati de jodi a, fòs nou genyen an, Nou p ap itilize l pou n boule kay frè nou, pou n kraze kay sè nou, pou n kraze antrepriz. Nou p ap itilize l tou pou nou fè dechoukay. Men nou pral itilize l pou n antre dan dè pòs Leta. Nou pral itilize l pou nou premye minis. Nou pral itilize l pou nou antre nan lapolis. Nou pral itilize l pou nou antre nan lame. Nou pral itilize l pou n defann Ayiti paske nou sòm fò. Jounen jodi a, m p ap gon wòch nan men m pou m rale l, pou m tire l sou yon frè m avèk fòs la. Men jounen jodi a, si se yon plim ke m ka gen nan men m, si se yon krè m ka gen nan men m, si se yon òdinatè m ka gen nan men m, m ap itilize enèji sa, fòs sa pou m ede nasyon m avanse. E wòch sa k nan men w la, w pral mete l kòm yon pyè pou konstwi nasyon an. Di avèk mwen, wòch ki nan men m nan, l ap konstwi nasyon an jodi a. Lajenès ayisyèn, itilize fòs ou a pou konstwi nasyon an, pa pou detwi nasyon an, pa pou pran 1000 goud nan men moun pou detwi nasyon an, pou mete nou an reta ankò. Men fòs nou genyen an, nou pral itilize l pou n konstwi nasyon an. Jounalis yo itilize fòs nou genyen, enèji n genyen pou n rete dèyè do mikwo, pou n kapab itilize l pou n fè avanse nasyon an. Nèg ki nan manifestasyon yo, kameramann ki nan manifestasyon yo, an nou itilize kamera pou n voye bon imaj. Jounen jodi a, si w parèt sou Google, ou klike Repiblik Dominikèn, bèl plaj, bèl orizon, avansman, enfrastrikti, paske kameramann yo se sa yo vann. Men lè w klike Ayiti, kawotchou k ap boule, nèg k ap janbe dife, san atè. Medya nou yo itilize fòs nou gen avèk kamera pou nou kapab mete nasyon an sou yon ray, mesye. Lè w pran fòs ou itilize l pou fè mal, se yon sin de feblès. Malgre fòs la nan ou. E nou lanse mesaj sa avèk lajenès. Lajenès nou fò. Nou gen vizyon. Se nou ki gen vizyon an. E se nou ki fò. Apati de jodi a, fòs nou an se pou l konstwi nasyon an, pa pou detwi l. Mesye, pou kenbe yon M14, gen de zam pou kenbe fò gen fòs. Kounye a, fòs sa n ap itilize l pou n mete gad pou n barikade peyi a. Pou n sekirize peyi a. Pa pou n toutoutoutou sou yon frè nou. Men se pou n ka sekirize peyi a. Di avèk mwen, mwen fò. Yon defi de 40 jou pou pèp Izrayèl la. 1 Samyèl 17. 40 jou! Pèsonn pa ka defye defi sa. Pèsonn pa ka mete do yon jeyan atè ki rele Golyat, paske l gen fòs. Misye tèlman pwisan, li yon vayan gèrye, li gen fòs. Pèsonn pa ka met do l atè. Epi le petit David ap vini. Le petit David ap vini. Âgé de 17 ans l ap vini. Li di, quel est cet incirconcis ki kanpe pou ensilte lame de Letènèl? Epi l di, ban m otorizasyon, mwen terase sikonsi sa. Paske m se jèn, mwen gen fòs. E m pral montre w, lè fòs ou a Bondye ansanm avèk ou, ou pa pè wa dèvè. Paske David di konsa, w ap avanse sou mwen avèk epe, w ap avanse sou mwen avèk lans e javlon, men mwen menm m ap avanse avèk le non de Letènèl. Lajenès ayisyèn, fòs ou a, le non de Letènèl pral akonpanye w. Le non de Letènèl pral akonpanye w. Le non de Letènèl pral akonpanye w. M ap gade tout jèn afriken ki pran tèt peyi a. Yo di nou pral dirije peyi a avèk mèt ki nan syèl la ki se Bondye. Paske yo konnen menm si yo fò, si Bondye pa ansanm avèk yo, nad marinad. M ap gade dènye koudeta ki bay o Boukina Faso, o Gabon an. Epi nèg yo rete y ap priye Bondye pou Bondye akonpanye yo. Nou bezwen de David k ap leve. Wè. Sa pral fèt an Ayiti tou. Si w dakò ansanm avèk mwen, aklame pou sa. Mwen te di l, mes bien-aimés, ou ka eseye konprann mesaj mwen aprè 1 an, aprè 2 zan, aprè 3 zan. Men sa m vle di w aswè a, gon nouvèl jenerasyon k ap leve e k ap itilize fòs li a, non pa pou l detwi nasyon an, men yon fòs pou l konstwi nasyon an.